Pa pou dat manzè mete m kanpe la non men. Fè 6 è edmi manzè pa menm parèt menm. Manzè li menm li pap vini? Oh. Oh, I'm sorry. Kòman w ye la? M anfòm, e ou menm? M la. Dat ou mete m ap tann ou la menm. Ah, mwen okipe, mwen t ap fè yon bagay. Se sa k fè m potko vini wi. Ok, ok, ok. Ah wè? Kòm ou di m ou gon bagay pou di m, men m la, di m sa w ap di m nan m ale. Yon bèl sipriz pou ou. M pa konnen fòk ou aksepte sipriz sa a paske m pa vle pèdi w. E vre? Non byen ban mwen l. Cheri ou vle marye avè m? Marye avè w? Wi. Kanpe, kanpe, talè. Men m ba l ou. Ou gen boutik? Non. Epi w vle m marye avè w? Wi, jis m pa vle pèdi w. Ou pa vle pèdi m? Non. Ou pa janm fè manje ban mwen. Bon e manje ak lesansyèl, lòt yo m pa ladan. Lè w resi ban m manje, li pa pase nan kwen dan m, m pa menm bezwen di w li ta rive nan trip mwen. Epi w vle m marye avè w? Sa vle di, ou pa aksepte? Lè w ap kwit yon gwo mamit diri nan kay la, m ap marye avè w. Ou konn nimewo telefòn mwen, rele m tande. Oh.